Sa k ap pase an Repiblik Dominikèn kote m ap pale avè w la bay tèt chaje. Sa k ap pase an Repiblik Dominikèn bay vant fè mal. Sa k ap pase pandansetan m ap pale avè w la retire somèy. Ebyen, ekip ayisyen sa yo menm yo te retwouve yo nan yon vye kay, yo te kache kò yo pou wè si ya sove lavi yo. Ou konprann? Si yo ta epanye yo de ti mesye sa yo, yo menm. Ebyen, kite m di w nou, gon kout dwèt ki fèt la, ti mesye yo debake an foul, an foul an granmoun wi. Ebyen, tèt dwat nan kamyon, tèt dwat nan kamyon jan w ap gade la. E zanmi m yo kòman nou ye? Kòman nou ye? M rete kwè nou tout trè byen. Chapo ba pou nou ki toujou sipòte travay sa. Pa neglije pataje videyo, abòne a paj sa, like videyo a. Se konsa w ap gen chans jwenn tout videyo. Depi nou moute yon videyo, w ap gen chans jwenn li dirèk dirèk, san pèdi tan. Mèsi anpil ou menm ki toujou fè sa. Pa neglije kite yon kòmantè anba videyo a. Di sa w panse ou menm. Bay opinyon pa w. Ebyen, jan n ap swiv la, se konsa, e kamyon an debake, se pa de grenn ayisyen non, se pa de grenn ayisyen. Se yon kantite, se yon kantite. Ebyen, pandan se tan m ap pale avè w la, se konsa yo pran ayisyen sa yo, yo debake avèk yo, e yo plen kamyon avè yo. E nan videyo nou te fè nan jou k sot pase a, nou sonje m t ap pale nou, m t ap di nou ke nòmalman, lè yo pran yon ekip e ayisyen yo depòte yo, ta dwe gen revizyon k ap fèt sou sa non. E m te di nan videyo a, si prezidan Luis Abinader pa ka fè yon bagay pa fè lèd, pa fè grimas nan figi moun. E èske n wè sa k ap pase? N ap wè m revòlte anpil kont nèg ki di yo se reprezantan osea kòm minis etc whatever sa yo te ye an Ayiti. Èske nou wè sa k ap pase la? Demwazèl sa l menm yo depòte l, ebyen depi yo lè yo te pran l nan machin nan sa ka rive l pa t manje etc ebyen se dlo y ap vide sou li, jan w ap gade nan videyo a la, jan w sot gade a, sitwayen sa l menm l ap fòse vomi, fòse vomi e pa anyen l ap vomi non, fòse l ap fòse vomi. Ou konprann? L ap fòse vomi. Monchè se yon bagay tèrib. Depòtasyon an pa kanpe, pwoblèm pi rèd, pwoblèm pi rèd dans la République. Ebyen n ap wè la, e Ayisyen se moute kamyon, se moute kamyon san gade dèyè, anpil pwoblèm, anpil pwoblèm, men jan n te toujou di l, jan nou ap toujou di l, jodi a se kou pa nou. Jodi a se pa nou, an nou pran n ak kouraj, e jan m toujou di l, tout sa k kòmanse, li gon lè pou l fini. Ou konprann? Tout sa k kòmanse gon lè pou l fini. Tout sa k ap fonksyone nan tan sa a, li gen fen. W ap wè sitwayen sa l menm, e malgre patwon l ap travay la ta vle defann li, men yo kenbe misye, yo vle dechire l, yo vle dechire sitwayen an, se ale pou y al avè l. Ou konprann? Se fòk y al avè l. Malgre yo antre nan yon, an n ka di, lakay yon sitwayen li menm, se anndan lakay li, k ap fè yon ti travay reparasyon nan kay li, ebyen nèg yo antre. Nèg yo antre anndan kay la, misye pa deside lage ayisyen, men kanmenm yo pran l. Jan w ap swiv la, la w gade sitwayen sa l menm li sou, li ap trate de sove ayisyen yo k dèyè l la, li se yon moto k ap fè taksi, ebyen li pa gen chans non. W ap wè ayisyen ap kouri tankou moun fou, ou konprann? Èske sa lojik? Nenpòt moun k ap gade sa la ou pa ka santi w, ou pa ka santi w pa, ou pa ka santi w pa nève non. Ou pa santi w pa nève. Ou konprann? Wè ayisyen ap kouri, vole moute tèt mi, sa pa lojik, sa pa lojik mezanmi. Men kilè sa ap fini? Kilè sa ap fini hein? Kilè sa ap fini? Ebyen, swiv nan videyo sa pou wè, swiv nan videyo sa pou wè. Gen bagay la, gen bagay la k ap pase la. Se yon bagay, se pa bagay ki ta dwe fèt ap, ki ta dwe ap fèt nan, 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 an 2024 la non. Se bagay ki ta dwe ap fèt an 2024 la. Men youn nan bagay m konnen, tout Ayisyen k ap tande m yo la, wè sa k ap pase an Repiblik Dominikèn jodi a la, se youn nan mo, se youn nan bagay m kwè ke k ap motive chak grenn Ayisyen davantaj. Pou nou konnen peyi Dayiti se peyi nou, pou nou konnen kiyès nou dwe mete nan tèt peyi a kòm reprezantan nou, pou n kiyès nou ka fè konfyans sa, pou n sispann mete vòlè, bandi, moun sèvo sal nan tèt peyi sa. Sitwayen sa w ap gade la, m vle w, m vle w gade sa byen. Gade pantalon misye pou wè. Gade pantalon misye pou wè. Èske nou konnen misye pise sou li? Misye pise sou li wi. Pandan misye ap kouri, nèg yo pantan sou misye la, epi misye kòmanse kouri. Frè m yo, sè m yo, èske nou konnen sitwayen an pise sou li? Sitwayen pise sou li, pa gen anyen k di misye pa fè lòt la tou non. Misye pise sou li kareman. Misye gaye pise. Konprann? Misye gaye pise. Pandansetan m ap pale avè w la, m kwè misye se yon nèg ki fòmate. Misye fòmate. Ayiti se yon nèg la, rive l rive Ayiti, se yon nèg pou yo ta fè remèd pou misye. Konprann? Si w wè nèg la kouri. Aprè l fin kouri l fè yon ti kanpe. Mesye o! On moun oblije, on moun e pa bagay ki ta ka fè w ri, men e bagay ki fè w kriye wi. Bagay ki fè w kriye wi. Tèlman nèg la, kè nèg la sote pase li pa konn sa ka rive kote l soti, li pa konn kote l prale. Nèg la yon ti bout chòt sou li, ou gentan wè nèg se pa nèg ki gen ni 100 pèso sou li. Ou konprann? Ou gentan wè nèg sa pa gen on pèso sou li. Epi nèg yo lage nan kò l. Misye gaye pise, misye gaye pise tankou ti bebe. Misye pise sou li mon frè. Misye pise sou li pa gen le chwa non la. Pa gen le chwa. Zanmi yo ann swiv non kijan e sa ap dewoule dan la repiblik. Pran tan w gade. M konnen sa w ap gade yo la ka nève w, sa w ap gade yo la fè w mal. Men kite m di w, ann kite l fè nou mal. Ann kite l fè nou mal. Sa ap motive nou chak de davantaj. Pou n pran yon desizyon, pou n konn kote n pral a peyi sa, sa n vle pou peyi sa, e kijan nou menm Ayisyen pou n viv, pou n arive viv tankou moun. Moun pa ta ka ap kouri dèyè nou konsa tankou bèt. Nou pa bèt, se moun nou ye. Ou konprann? Nou pa bèt, se moun nou ye. Men youn nan bagay m ap di, youn nan bagay ke m vle chak Dominiken konnen, nòmalman, e Lavi sa a w ap viv la, li danje. Vi sa w ap viv ladann nan, li danje. Ou wè sa w fè jodi a, ou mèt prepare w demen si Dye vle. Ou mèt prepare w demen si Dye vle. Ou pa viv li, ou pa viv li. Lavi a pa kenbe anyen pou pèsòn. Ou fè byen, ou fè byen nan lavi sa a, ou mèt kwè m si w vle, pitit an pitit ou ap jwenn byen nan vi a. Men w wè si e sa yo w ap fè, M kwè pa gen asòti de la, w ap jwenn li demen si Dye vle. W ap jwenn li mesye. Pandansetan n ap pale avè w la, ebyen, pèp dominiken an menm, fò n di w sa, yo pa sispann pran lari, yo pa sispann mande pou Luis Abinader li menm, li detounen sou desizyon l yo. Misye, m pa konn sa k pase l kounye a, misye se yon nèg ki mande pou yo ta fèmen misye nan yon chanm. Prezidan Luis Abinader se yon nèg yo ta dwe fèmen nan yon chanm, e pote ti manje l ba li la, epi kite misye nan chanm nan pou kont li pou l.